Nou di bonjou e bonswa, sa pral depann nan lè ke w ap gade ti bout videyo sa. Se yon gwo bout tonton nouvèl ke nou pote pou tout les Haïtiens ki nan kat kwen an Repiblik Dominikèn, ki an tristès, ki an pwoblèm, an difikilte. Ebyen, e si ke ou gen yon ti travay ke w ap fè, e pran kèlke minit pou kapab tande odyo sa, pou kapab tande piblisite sa, anons sa ki vin tou nèf an Repiblik Dominikèn. Ok? Sa vle di si li enpòtan pou ou, rale telefòn ou, tande l. Ok. E mèsi paske w te ban nou te pran poz lan. E pa bliye nou ap fè tout Ayisyen konnen. Ou menm ki sou nouvo chanèl imigran sa, e ki baze pou fè w enfòme w de sa ki gen pou pase e sa k pral pase an Repiblik Dominikèn. Ebyen, espesyalman, e nou di bonjou, bonswa ankò a tout nouvo abòne nou yo, ansyen abòne nou yo, e ou menm ki pral fè sa sou chanèl la, e ki deja fè zanmi avèk chanèl la, ki pral envite yon lòt moun vin fè zanmi avèk chanèl la, nou di w deja byenvni. Ebyen, pwen k ap domine aktyalite a, espesyalman, nou di w sa deja, pwen k ap domine aktyalite a, se yon gran reyinyon ki fèt anndan imigrasyon. Reyinyon sa fèt. Kòman reyinyon sa fè fèt anndan imigrasyon? Ou pral poze tèt ou kesyon, èske misye ap travay nan imigrasyon, ou di mwen èske misye gen fanmi l ki chèf nan imigrasyon? Non. Ebyen, kote ke gen yon gran reyinyon ki fèt sou do Ayisyen an Repiblik Dominikèn, anndan jeneral direksyon imigrasyon. Ok? Sa vle di, reyinyon sa fèt espesyalman pou tout Ayisyen yo konnen ki ilegal an Repiblik Dominikèn ki pral pase vakans ann Ayiti al wè fanmi yo. Si w pa t ko abòne, fè sa. Abòne avèk chanèl la. Sa vle di, pandan reyinyon sa fèt, men poukisa reyinyon sa fèt? Reyinyon an fèt espesyalman pou kapab bloke tout Ayisyen nèt ki pwale Ayiti, ki pwal wè fanmi an, ki pwal pase fèt Nwèl la, an espanyòl yo di sa Nabida, konprann? Ki pwal pran ti plezi avèk fanmi an. Sa vle di, gen anpil moun k ap di konsa ke imigrasyon kanpe. Imigrasyon fè yon ti fredi. W ap wè menm polis, jan yo te konn pran moun, konprann, li te cho nan lari. Prèske pa gen bagay konsa ankò, guys. Men, imigrasyon pa kanpe. Sa vle di gen yon bèl preparasyon k ap fèt anndan imigrasyon. E nou konnen kote yo te konn mete Ayisyen yo lè yo pran yo, nan direksyon kote y al depoze yo pou yo dòmi nan demen pou yo voye yo ale. Anndan kote sa a, li pa t nòmal, pa t gen twalèt, pa te gen beny kote pou Ayisyen fè bezwen. Sa vle di, mezanmi, bagay la te konplike. Sa vle di, gen yon gran reyinyon ki fèt pou yo fè yon aranjman nan tout kay sa yo. Ebyen, sa vle di, imigrasyon, nou panse ki te kanpe, imigrasyon pa kanpe. Travay la toujou kontinye, men jan l te cho a, l pa cho ankò. Reyinyon ki vin fèt, si w wè imigrasyon vin frèt, èske w tande? Sa vle di, imigrasyon pa kanpe vre. Men reyinyon sa k fèt la, yo konnen tout Ayisyen pwale Ayiti nan mwa desanm, ebyen, yo fon fredi pou yo bay Ayisyen yon ti tan. Toujou gen imigrasyon ap pran moun, men yo bay Ayisyen yon ti tan pou fè preparasyon, yo konnen mwa desanm yo pwale. Sa vle di, mwa janvye y ap retounen pou yo vin an Repiblik Dominikèn. Ebyen, reyinyon sa fèt sou do Ayisyen. Se yon zanmi m ki ap travay anndan imigrasyon. Nou konnen ke m fè papye plan regilarizasyon an, mwen genyen l nan men mwen. Ebyen, zanmi sa rele m, li di, monchè, men tèl reyinyon k ap fèt wi. Di Bondye mèsi paske w te gentan jwenn papye w la. Lè m di, kòman sa? Li di, monchè, men reyinyon k ap fèt, men reyinyon k ap fèt, men sa k ap fèt pou Ayisyen yo k pwale Ayiti, pa pakèt ki pral wè fanmi yo. Monchè, lè yo pral retounen, bagay la pral difisil pou yo. M di, en en, e m pa ka kenbe bagay sa pou kò m, fòk m ta pataje l sou chanèl la. Èske nou tande? Ebyen pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi w. M konnen gen anpil Ayisyen vre k prale Ayiti. Men kòman n ap retounen? Kòman nou pral fè retounen? Ay fwontyè yo pral sèke sa avèk plis chèf toujou, avèk plis imigrasyon, avèk plis ofisyal, ofisyèl chèf. Ok? Sa vle di, si ou prale Ayiti, si ou te gon ti mwayen, voye, voye l an Ayiti pito. Pa ale. Lè ou legal, wa va ale, wa va al wè fanmi w. Ebyen, se te zanmi w, wi. L'adorateur évangéliste Francilien Noval. Mèsi. Bye bye. Ciao. N ap wè nan yon lòt videyo, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Mèsi.